Alelouya, alelouya. Alelouya, alelouya. Gloire à l'agneau Israël la. Gloire à Elohim Israël la. Gloire à Adonai Israël la. Nou salye tout moun nan non Adonai, nan non Yeshua Hamashiach, nan non Mèt syèl la e Mèt tè a, nan non Yeshua ki gen tout pouvwa, ki te asepte vin bay vi l pou nou, pou nou te kapab gen lavi jodi a. Li te asepte pran tout imilyasyon, desepsyon. Li te asepte pran tout sa ke yo te fè l pou mwen menm avèk ou kapab jwenn gras sa jodi a. E nou beni non li pou tout favè l, pou tout mizèrikòd li. Paske li gen kontwòl tout branch cheve nan tèt nou. Li gen kontwòl plim zye nou, zye nou, zòrèy nou, bouch nou, nen nou, e tout pati nan kò nou. Li gen kontwòl pye nou, li gen kontwòl ren nou, tout anndan nou, tout pati san venn yo. Nou kontan aswè a pou nou avèk ou sou gwoup la. E nou kontan avèk chak moun ki sou gwoup la ki pral tande nou nan priyè nou aswè a, nan non Yeshua Hamashiach, nan non Adonai, nan non Elohim Israël la ki gen tout pouvwa, ki gen tout pwisans, tout mizèrikòd li. E nou nan yon moman ki frajil, nou nan yon moman ke nou pa gen lè, nou pa gen jou, nou pa gen dat. Kote Letènèl dèzame vle fè travay li, vle fè netwayaj li. Sa mande pou nou priye plis e pou nou rete nan konsekrasyon e pou nou rete nan imilite ak sajès ke Yeshua mande nou. E pou nou rete nan moman de repantans nou e aplike Torah e aplike les 10 commandements de Dieu. Se pwofetès Béatrice ki avèk nou aswè a. E m ap di nou sa, mwen renmen nou. Mwen vle tout moun sove. Wi, bagay yo pral vrèman tris. Se pa paske Yeshua vle fè sa l ap fè an, men se paske tèt nou di, nou pa vle repanti, nou pa vle tande sa Bondye di. E Letènèl dèzame mande yon moman de repantans ak nou tout, frè m ak sè m yo. Ou menm ki se ougan, ou menm ki se masonlonj, ou menm ki se pwostitiye, ou menm ki se gason, fi, lesbyèn, pederas, ou menm ki nan vi adiltè, fònikasyon, ou menm ki manbo, ou menm ki bandi yo, ou menm ki dwe repanti, ou menm ki anndan legliz, k ap tande pawòl Yeshua maten, midi, swa, ki pa mete yo an pratik. E aswè a, mwen santi sou kè m pou m priye sou gwoup lan e ak tout moun ki an kontak mwen, nimewo telefòn mwen. Paske lè a rive, nou bezwen plis lapriyè, franchman. Nou p ap konprann sa Letènèl dèzame pral fè a. Sa Adonai Elohim Israël la gen pou fè a. Men Yeshua konnen l. E avan tou nou kòmanse priyè lan, nou vle adore Letènèl dèzame, ki se le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob. Shalom, shalom sou gwoup la. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Alelouya. Gloire à Elohim Israël la. Gloire à Adonai Israël la. Gloire à Elohim Adonai Israël la. Gloire à Adonai Israël la. Oh, alelouya. Alelouya, aswè a. Alelouya. Ouvri kè w aswè a. Ouvri panse w aswè a. Ouvri lespri w aswè a. Ou menm k ap tande m Ayiti, aletranje. Ou menm k ap tande m nan tout depatman peyi Dayiti. Ou menm ki pral tande m aswè a. Ouvri kè w aswè a. Ouvri nanm ou. Kite Yeshua antre pou l penetre, pou l retire tout salte, tout kras ki anndan l, anndan ou, pou w kapab wè laglwa l aswè a. E nou pral adore ansanm aswè a. Leve men w devan majeste. Yes. Alelouya aswè a. Alelouya. Yes, leve men w aswè a, adore l. Se nan li ki gen lavi. Si se pa t gras li, ou pa t ap la. Si se pa t gras li, mwen pa t ap la jodi an. Amen. Alelouya. Fè l konfyans. Fè l konfyans aswè a. Amen. Alelouya. Seyè, m adore w. Alelouya. Yes, di sa. Ou menm ki sou kabann lopital, ou menm ki lakay ou, ou menm ki nan prizon, ou menm yo kidnape, ou menm ki pa gen sekou, ou menm mari w mouri, ou menm madanm ou mouri, ou menm ki poko marye, ou menm k ap chache yon moun nan lavi w, ou menm ki santi tout sa w fè yo pase mal, ou menm ki pa ka travay, ki pa ka jwenn sekou. Aswè a m ap di w sa, alelouya, alelouya. Alelouya, gloire à l'agneau Israël la. Mwen sou liy nan ankò avèk nou aswè a. Kòman nou ye? Mwen salye tout moun nan non Adonai ki gen tout pwisans, otorite. Kote moun yo, kote nou, kote nou. An nou priye ansanm aswè a. Kote ou menm k ap dòmi, reveye w. Lè a rive, lè a rive. Ou menm ki nan travay ou, ann ale, ann ale.